Kòman gaz la fè antre anndan motè a? Kòman lè a fè antre bouji a? Ki wòl li e ki kote li plase? Ann al gade ansanm. Depi w wè motè, fòk ou genyen piston, fòk ou genyen kò motè a, tèt motè a, ki se kominman tèt silenn nan, w ap bezwen crankshaft, kò admisyon, kò echapman an, kam, epi vav. Tout sa yo, se yo ki enkli pou yon motè. Nòmalman, sa se yon motè a 4 piston, yon motè de sik oto, epi ak ki se konbistyon entèn. Nòmalman depi w wè motè, w ap wè fòk genyen gaz epi fòk genyen lè ki antre pou ke mouvman wotasyon an fèt, enben genyen prensipal eleman ki pral an fonksyon. E nou pral wè tan motè sa kòman li travay. Ann gade byen. Nou genyen 1, 2, 3, 4. Chak imaj sa yo, yo reprezante yon bagay. Premye imaj la, n ap wè li gen yon vav ouvri, yonn fèmen. Sa se admisyon. Bò goch la ouvri pou ke lè a, li menm, li kapab rantre anndan motè a. Piston an, li nan pwen mò enferyè. E dezyèm nan, n ap gade nou wè 2 vav yo fèmen. Sa se etap konpresyon, kote ke l ap konprese. E piston an, sa l fè, l ap moute, nou wè flèch la, li monte. Twazyèm nan, li nan, se nan faz eksplozyon, sètadi lòske piston an monte, 2 vav yo fèmen e kounye a la, li pral eksploze kounye a. Kisa k pral eksploze l? Se bouji ke nou t ap pale a. Bouji a se yon eleman ki pote elektwòd, ok, epi ki pral kondwi kouran an, epi kisa l ap pote yon chispa. Se kòmsi ou pran yon alimèt epi ou tache l, baw! Epi li eksploze, e lè avèk gaz la ki anndan silenn nan. E lòske l eksploze l kounye a la, li menm, li pwodui travay la. E nan 3, nan katriyèm imaj lan, kisa nou pral wè? Piston li menm li desann anba kounye a la, e lòske l desann, kisa vav la fè? Nou wè vav ki nan bò dwat la, ebyen li menm li ouvri pou ke tout rezidi yo, yo kapab soti. Anben, se travay sa yo, se 4 peryòd sa yo, yon gazolin avèk lè pase anndan yon motè. Espere w te renmen videyo a, abòne, pataje, randevou pou yon lòt videyo. Epi, si n gen kesyon, pa bliye kite yo nan kòmantè. Tchaw tchaw!